Moun ki mouri yo, yo byen mouri. E si gen lòt ki pou mouri ankò, y ap mouri. E tout Viv Ansanm. Daprè plizyè enfòmasyon sitwayen ki t ap viv nan zòn Solino aprè masak la, ki te kouri kite kay yo, ta fè konnen ke bandi nan Solino ta fòse anpil nan popilasyon ki rete a pou yo ta pran lari manifeste pou fè moun yo rele viv wa Mikanò aprè tout moun sa misye fin asasine a. Ebyen, jodi a la nou gen dam sa ki se youn pami moun ki te pran lari yo, ki t ap bay enfòmasyon e ki te vin demanti kategorikman pou l te fè konnen ke kantite moun sa yo di gang Mikanò touye a, se pa sa ditou e li menm li vin avèk chif pa l ke ou pral tande. E aprè sa, ou pral tande vwa chèf gang nan, kòman li pale e kisa li di tou avèk gouvènman an. Pa bliye abòne, pataje e m kite w pou w kapab tande e wè videyo a. A la prochaine pou videyo. Bonjou, bonswa. A la prochaine. Bye bye. Se 11 moun sèlman m konnen mesye a egzekite. Sa k fè sa? Timoun pa ka leve nan zòn nan. Depi timoun an fèt, li gen 4 mwa, o bout de 5 mwa fòk li mouri. Gon madam ki gen yon timoun bò isi a ki mouri. Pandan timoun nan mouri, apre sa, li bay yon bèyad kò benyen l. Pandan l ap benyen timoun nan, kounye a yo fè sekans yo sou timoun nan. A pita, kounye a mesye y ay leve timoun nan. Pandan y leve timoun nan, moun k ap fè patwouj nan nwit yo, yo jwenn li. Yo arete l, yo mennen l bay wa. Pandan yo mennen l bay wa, kounye a moun sa menm, li oblije al bay lòt moun sa yo. Pa gen afè, pa gen afè se 200 moun ki mouri. Se 11 moun ki mouri. Ou wè mwen menm, mwen fè 4 pitit bò isi a. Men tout pitit mwen gran ap travay fè tout bagay. Si bò isi a pa t bon, m pa t ap rete bò isi a. Mwen m k ap pale avè nou la menm la se wa k ban m manje, li k ban m travay. Li menm ki peye kay mete m. Si l pa t bon, m pa t ap rete. Tout moun sa yo, tankou la m ap di nou sa byen, si pèp la vle pale pou yo pale, si kounye a nou ka pa gen manje lakay nou, men on lòt moman n ap gen manje lakay nou. Gras a Mikanò! Gras a Mikanò! M salye nou mesye. Se Wa Mikanò. E m tande anpil moun k ap pale, m fè masak, mwen m touye moun. Ban m di nou, moun sa k mouri yo, yon ekip lougawou, yon ekip lougawou, yon ekip move je. Viv ansanm pa melanje ak lougawou. Imajine m gen pitit gason m ki fin chape, yo fè konplo yo manje l. Ou t ap ret gade yo? Hein? Pa gen moun ki t ap ret gade yo. E se si nan tout baz Viv Ansanm nou pral dechouke move je, nou pral dechouke lougawou. Si w konnen w lougawou, ou p ap ka rete kote nou. E se sa m fè a, m kanpe dèyè l. Tande nou fache, n ap voye mesaj, n ap dwa de lòm. Bon, pouki n pa vin pran m? Nou konn kote m ye, nou konnen m. Vin pran m. Vin pran m. Bon, nou pa vin pran m. On ekip sanwont nou ye. Hein? Granmoun yo manje pitit mwen. M t ap gade yo konsa. Pou m gade yo konsa ki manje pitit mwen. Pitit gason m si renmen. Ah, bon. E piman an pa nan je nou. Maleng nan pa nan mouda nou. E sa k fè n ap rele peze peze. E mwen menm Wa Mikanò, kote m ye a, m p ap fè pèsòn abi. Moun ki mouri yo, yo byen mouri. E si gen lòt ki pou mouri ankò, y ap mouri. E tout Viv Ansanm nan nèt, nou menm, n ap dechouke move je, n ap dechouke lougawou.